Kilè melomàn yo ap jwenn yon bal Nu Look Klass? Wè, si melomàn yo ban m responsab, m ap responsab jiskaske m mouri. Pap gen bal sa. Pa gen kaka konsa. M se yon granmoun mwen ye. Si yon moun krache nan figi m, fò w respekte pou w di m sorry ou krache nan figi m. Ou pa merite krache nan figi m. Men w konnen w pa janm di nève. Non, non, non. Si m, ban m di w, mwen m pa moun k ap kouri pou kesyon. Si yon moun krache nan figi m devan moun, epi dèyè moun ou di m sorry, pa anyen. Si w di m melomàn rann mwen responsab, melomàn poko konnen sa k rive. E sa k rive. Y ap di w sa k rive. Ok? Paske ou wè New Look, m pa t oblije jwe a New Look 2014. Paske New Look pa te rele Klass monte. M te jwe a New Look se paske se ti nèg nwa nou ye. Fò nou jwe ansanm. M te jwenn anpil kontrent, m te deside jwe avèk New Look e m t ap fè l ankò si m te gen pou m fè l. Nève se nève maestro. Non. Chancy te di mwen m pa la pou Cubano, gad sa k fèt la nan Libo de Fès. M pa di nève. Espere jwenn yon bagay konsa? M pa janm di nève. New Look se ayisyen, mwen m se ayisyen. New Look se ti nèg nwa, m se ti nèg nwa. Wè nwa avèk nwa, pa gen bullshit ladan l. Men maestro Arly pare pou bal sa, ou menm ou pa pare? Se biznis Arly k pare. Se Arly k fè l pa fèt deja. Paske Arly te di l p ap jwe avèk ti djaz.